Ou pral dòmi, resevwa deklarasyon sa. Non, mwen deklare o non de Jezi ke pwisans ak otorite Bondye kouvri w, ke tout sa, amèn, dyab t ap planifye pou vin egzèse sou lavi m, yo san efè o non de Jezi. Di mwen deklare kounye a menm, mwen resevwa pwisans ke Jezi Kris te bay la. Li di, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions. Kounye a menm, ke tout dyab ki ta pral pran otorite sou mwen pandan m ap dòmi, amèn, alelouya, se pou yo tonbe o non de Jezi, alelouya, e ke mwen menm, pwisans ki nan mwen an, ke Jezi Kris ban m nan, domine tout espri baka, tout espri dyab rasyal, tout espri envoke o non de Jezi. E kounye a menm, mwen deklare ke mezon kote w ye a an dife o non de Jezi, ke kabann kote w ye a an dife o non de Jezi, ke, amèn, alelouya, pwisans Bondye, amèn, alelouya, toumante tout baka kote w ye a o non de Jezi. Bòn nwi, ke w dòmi avèk lapè.